L'esprit d'argent. Wi. Bagay yo anpil, anpil. Bon, epi aprè, l ap mete m sou l basic l anvi bwè. W ap mete l bwè frè m, e timoun li ye. Sanji? Wi? Vin pa la, pa wè m ou kouri. Sa pase menm? Epa ou wè m chita la w ap vin ou kouri, kote w ta pral la? Non, e pa kouri m kouri non, m jis t ap pase pou m al deyò a, m wè nou okipe pou m retounen. Mwen okipe. E kouzen m wi. E kouzen, se Sanji wi. Moun t ap pale w de li a, e moun, e li k ap bay. Bonswa. Oh bon, sa w gen la ou timid konsa? Chita non, vin chita. Non, m pral fè travay. Lè fini m al di w vini non. Oh bon, sa w gen la? Vini, vin chita. Vini, ou pa bezwen pè non. Wi, se kouzen m nan wi, ki te konnen l t ap vin la. E sa fè m, li fè m rete, m wè l pran Annie soti ansanm avè l. E petèt kouzen m nan ki fè m fè l rete, ki fè m rete la. Tande non, pa gen bagay nan frigo a, m ta bay. Oh, li genlè byen fè makèt. Ebyen tande non, m pral soti deyò, m pral de yon bagay pou m achte pou l bwè. Fè yon ti chita ansanm avè l la, m ap vini. Paske m pa ka kite l la pou kò l, tande. Ok, ok. Ou mèt pale wi. Mèt pale, e kouzen m li ye. Ok. Ka fè ti avanse bò kote w. Depi avanyè m ap plede rele Joe m pa ka jwenn li nan telefòn. M pa konprann sa k ap pase a ditou. Ban m resone l ankò pou m wè si m ap jwenn li. Paske l kòmanse fè m fache vre, paske depi avanyè m ap rele l, m pa ka jwenn li nan telefòn. Bon, men telefòn li pa janm sone non mezanmi, m pa konn sa k pase non. Men m retounen rele l ankò, telefòn li pa janm sone. Mezanmi, bon sa k pase konsa menm? M ta renmen konn sa l genyen. Genlè paske l wè m twò renmen l, m twò damou l lan ki fè l ap fè m tout bagay sa yo. Oh, m pa konprann li menm ditou. Li kòmanse fè m fache vre paske depi avanyè mezanmi m ap rele l. Oh, m renmen l twòp vre wi, e sa k fè l fè m sa. M p ap montre l m renmen l ankò. Kòm m pa gen chans nan lanmou tou, chak moun m renmen avè yo m pa konprann yo ditou. Genlè paske mwen ki te koz avè l la ki fè l fè m sa. Men m ap reziye m. M pral moute sou WhatsApp mwen m kite mesaj pou li. Pou m tande sa l ap. Si l p ap reponn mwen paske mwen m ap rele l m pa janm ka jwenn li. Bonswa Joe, kòman w ye? Kòm depi avanyè m ap rele w m pa ka jwenn ou, men m pa renmen sa w ap fè m nan ditou. Ou t ap rete yon telefòn, si e telefòn ou k gate w ta rele m, men m pa renmen sa w ap fè a non. Bagay sa m kòmanse pa renmen l. Fò w fè yon jan wi pou si w jwenn mesaj la pou fè m konnen, mwen menm m a tounen rele w si e kat ou pa genyen m a pran randevou avè w pou n ka kwaze. Enben oke, dakò tande cheri. Depi w jwenn mesaj la fè m konnen wi bebe. Paske mwen menm m renmen w anpil. M twò damou cheri, m pa kwè. Cheri m pa konn sa pou m ta di w ankò bebe. Trè apresye w. Ok, mèsi. M vrèman renmen sans ou, m wè w la. Waw. Ou pa pè m non? Non, m pa pè w. Sa p ap deranje si m fè yon ti manman? M pa renmen moun manyen m. Oh! Men m pa yon dyab, m ka manyen w. M konprann ou pa yon dyab, men m pa renmen moun manyen m, sitou wè m premye fwa a. M pa renmen sa. Sa p ap deranje si m ka manyen w jis yon ti manyen? Non, m pa renmen sa. Poukisa? Anyen, m jis pa renmen sa. Bon, epi ki apresye w la? Ann kite sijè sa. Oh! Non, men se sa m vle. Ou ka fè yon ti bo pou mwen? What? Poukisa? Paske se sa m vle. Kòman se sa w vle? Men se pa sa m vle. Ou fenk wè m, ou pa menm rekonèt mwen menm. Peu importe. Pou ta bezwen bo. Oh non, sa pa bon. Peu importe chérie, sa rive chak jou. Ka fè ti manman. Non, sa pa fèt. Fon ti avanse, ou twò pre m. Silvouplè. No. Wè mwen k wè la, waw. Mwen k pou di w sa m gentan resanti. Oh, m pa konsa, m pa menm, oh. Ou pa menm rekonèt mwen menm. M pa bezwen rekonèt ou. Pou sa m wè. Sa k di w m pa gen mennaj pou l wè w, si l ap vini la li wè w pre m konsa. Yon ti manyen, yon ti manyen. Se pa ti manyen, sa pa ti manyen. W ap touche m dwa. M pa renmen sa. Non, arèt. Kòman ti bo? Ou ka avanse plis bò kote w? Non, fon ti avanse. Pouki w ap fè m sa? Poukisa w ap repouse m nan? Madam just di m fon ti chita pou m pale avè w la, m chita la ou pa ta fè m sa. Men Jay, se kouzin mwen li ye. M pa wè ki mal ki gen nan sa, si m ap pwoche bò kote w. Men se pa jan w ap fè l la. Jis manyen m mande pou m fon ti manyen w. No, m pa renmen sa, m pa renmen sa. M pa konn si m pa gen mennaj, m pa renmen sa. Jan w ap avanse sou mwen an li pa fè sans. Sa, m renmen w sa. Kòman w renmen m nan? Kilè w wè m ou gentan renmen m sa? Premye fwa w wè sa? Sa w ap di yo la e premye fwa m wè l. Fon ti manyen. Non, ou pa bezwen manyen m. Poukisa w ap repouse m konsa San? Non, m pa renmen sa, men ou pa rekonèt mwen ou gentan vini w ap touche m, m pa renmen sa, non, m pa renmen sa, m pa renmen sa, m pa. Pran telefòn nan men w la. Hey, talè, m vin twò rapid. Ou pa wè ou gentan fini? Non, m vin twò rapid. E fini pou si Ricky vini, Ricky wè m anndan, Ricky ap konnen m konn tout bagay, men m vin twò rapid. Fèmen bouch ou la!